Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman tout bagay ye pou nou, mwen espere nou byen, nou anfòm. Jodi an mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se yon videyo ki vrèman tris, ki vrèman mete chagren, ki mete lapenn nan kè mwen mes amours. Men mwen te vle pataje l ansanm avè nou. Videyo a se kisa l ye? Se yon jèn demwazèl ki t ap viv Ayiti nan Matisan, ki te rele Evelyne Sincère, ki te genyen 22 zan sou tèt li, ki te lekòl nan lise Jacques Courmet nan Matisan. Mes amours, nou pa mande m pawòl, kisa ki rive jèn demwazèl lan? Jèn demwazèl la te renmen avèk yon jenòm, daprè sa yon grand sè l esplike, li te renmen avèk jenòm nan, men jenòm nan t ap plede mande l pou li vin lakay li, pou li vin lakay li nan semèn ki sot pase a la. Epi nan jedi, demwazèl lan leve, li ale kay mennaj lan. Aprè li fin ale kay mennaj lan, yo pa janm gen nouvèl li depi jedi. Se rete yo rete yo vin resevwa yon apèl, ti demwazèl la rele grand sè a, li di sè a konsa yo kidnape li, li nan men kidnapè yo. Epi kidnapè yo pran telefòn nan, yo di sè a pou li bay 100 000 dola pou yo kapab lage ti sè l la. E sè a di mezanmi mwen pa genyen 100 000 dola paske manman m mouri nan tranbleman de tè depi 2010, se mwen menm k ap bat mizè ansanm avèk ti sè m nan, mwen pa genyen 100 000 dola pou m bay. Negosye avè mwen paske m pa ta renmen nou tiye li, se sèl ti sè a mwen genyen. Epi kidnapè yo di l konsa ebyen konbyen l ap jwenn? Li di l ap jwenn 15 000 dola. Li pran randevou ansanm avèk mesye yo pou li voye kòb la pou yo demen si Dye ve ki se lendi 2 novanm lan. Ebyen kisa k pase, maten an pandan li rete li resevwa yon apèl, yo di l yo wè ti sè a mouri sou yon pil fatra nan Dèlma. Mezanmi bagay lan vrèman tris, bagay lan vrèman chokan mes amours. Mwen pa vle poste imaj kote li mouri sou pil fatra paske mwen konnen se pa tout moun ki renmen wè jan de imaj sa yo. Men mwen pral montre nou kote sè a t ap pale, kote sè a t ap kriye, sè a vrèman bay tèt li pwoblèm. E nou pral tande kòman sè a ap esplike tout bagay. Pa gen yon moun k ap gade videyo sa ki gen yon kè pou sa pa fè l mal, pou sa pa touche l. Sa vrèman fè m tris. M santi kè m sere, m p ap ban nou manti, paske mwen wè nan ki eta peyi m tonbe. Mwen wè nan ki eta peyi a vin ye, mezanmi. Bagay lan vrèman tris. E avan nou antre dwat nan videyo a, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, n ap mande ou silvouplè pa bliye abòne avè nou, epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason nenpòt videyo nou ta lage, w ap kapab jwenn li. Aprè poz lan, n ap retounen pou n al montre ou tout detay. Yo mande m kòb. Kounye a mwen di konsa, mezanmi, papa m son malere. Mwen pa gen lajan non, mwen poko gen kòb la. Men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di, oh m pa ka tann li di non. Oh nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre. Ou pa gen kote pou kenbe moun. Fè m gras la non. Fè m gras la se sèl ti sè m gen. Silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk. Demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te ban mwen, mwen pote kòb la pou li. M di enben ok princess, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben ok. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl, lise Jacques Roumain. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, Pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li m tande sou Dèlma. Kounye a mennen men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh princesse mwen an. Ma chérie, m ap bwote. Mèt mwen. Kite m. Deplase, deplase. Cheri pa dekouvri cheri. Ban m fè foto princesse mwen non. Se li byen wi. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. A tout nou di n ap bay 15 000 dola, yo tiye l. Se ti sè w? Ma princesse mwen ti sè. Ki laj li genyen? Li gen 22 ans. Se ane sa l fè filo? Wi, li fè filo, li fè sou konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo te kidnape li? Wi, yo kidnape l. Epi ou poko jwenn kòb lan, yo vin tire li, yo lage l la? Wi, mwen di yo demen si Dye vle m ap pote kòb la vini. Mwen ta pral pote kòb la ba yo demen si Dye vle, mwen ta pral voye l pa moncash pou yo. Apa de 100 000 dola, yo te asepte 15 000 dola nan men w? Kounye a mwen asepte, li yo asepte, yo di m konsa m mèt bay 15 000 goud. Y ap lage l pou mwen. 15 000 goud? Wi, kounye a m ap m di demen si Dye vle m ap pote l pou yo. Ou potko ka jwenn kòb lan? Non, demen si Dye vle mwen ta pral voye l, yo te ban m lendi si Dye vle pou m voye l. Kounye a mwen voye l. Kounye a la, epi se nouvèl ou vin pran? Kounye a la nan yo voye se foto a. Sou ki nimewo moun sa kontakte w? Men nimewo a, 46 36 se nimewo sim manzè yo rele m sou li se 46 36 78 82. Se sou li yo konn kontakte m. Li gon lòt nimewo 39 12 71 34. Sa vle di yo itilize tou de telefòn yo pou yo kontakte nou, pou fè negosyasyon. Pou yo fè negosyasyon. Paran, manman, papa nou la? Non, papa, manman m mouri depi 12 janvye nan tranbleman de tè. Se mwen menm ki gran sè l, se mwen menm lè m genyen ki ba li mwen kon gran frè m. Gran frè m nan pa an Ayiti. Se sèl sijè a nou genyen, se prensès mwen l ye. Kòman w fè aprann nouvèl la? Kòman w fè aprann nouvèl la la? Se pandan m sou gwoup fanmi an, kounye a la menm nan m ap di mwen pral pote kòb la, lè yo di m pa bezwen pote kòb la, lè yo wè foto ap sikile sou Facebook, ti mount mwen an ki nan ponyèt li a, yo di m konsa, manzè, yo tiye manzè, yo lage l sou pil fatra. Ebyen zanmi m yo, jan nou wè a, se konsa sa te pase, se konsa fanmi an t ap kriye, fanmi an te enkonsolab, fanmi an t ap esplike konbyen sè a te enpòtan pou yo. Alò, ou menm ki apèn gade videyo sa, ki potko gen chans abòne, n ap mande ou pa neglije fè sa pou nou. Mwen pwomèt nou, nou p ap regrèt. Epi gen yon grenn bagay ki trè trè enpòtan pou nou, ki se pataje. Pa neglije pataje videyo nou yo pou nou, paske w ap pèmèt chanèl la avanse, w ap pèmèt li rive pi lwen. Petèt gen yon zanmi, gen yon fanmi ki potko gen chans gade yon videyo lè nou poste li, men akoz de pataj sa ou fè pou nou an, sa koz li vin gade li, li abòne, epi tan sa n ap grandi ansanm. Nou konnen se konsa sa ye, se youn ede lòt. Mwen bezwen pou nou abòne, e nou menm tou nou bezwen pou nou jwenn tout ti enfòmasyon. Ebyen, ok zanmi m yo, mwen renmen nou anpil anpil. Babay tout moun, a la pwochèn. Vava Info la pou nou, li pwomèt nou l ap toujou fè kè nou kontan. Li pwomèt nou l ap toujou pote bèl ti videyo pou nou. Bye!